Bonjou, bonswa, sa va depan a kilè ke w ap gade videyo sa. Jodi a mwen pote yon nouvo videyo pou ou. Avan menm ke m kòmanse nan videyo a, mwen vle pran yon ti tan, mwen kapab di mèsi avèk chak abòne ke m deja gen ki fè pati fanmi sa. Mèsi avèk ou menm ki toujou pataje tout sa ke m poste. Mèsi avèk ou menm ki toujou ban m yon like e ki kòmante anba a pou fè m konnen sa ke ou panse de videyo a. E mèsi avèk ou menm ki sèlman gade ki pa reyaji. Men videyo sa pandan w ap gade la, si ou menm ou se yon nouvo nan chanèl la, m ap mande w tanpri pou kapab pran yon ti moman pou kapab klike sou subscribe oubyen souscribe. M ap vrèman kontan jwenn ou pou vin jwenn fanmi sa. Pa bliye peze abòne. So, avan menm ke m kòmanse nan videyo a, mwen vle pran yon ti tan pou m kapab di anpil mèsi, anpil love avèk chak moun ki deja fè pati team sa, ki se Queen Landa. So, kòm ou deja wè deskripsyon an, jodi a mwen pote yon nouvo videyo pou m kapab di ou konsa ke pandan ane a k ap vini an, paske m chwazi fè videyo a jodi a 31 desanm 2019, paske m konnen p ap janm gen yon 31 desanm 2019 ankò, ap toujou gen 31 desanm, men li p ap janm 2019 ankò. So, avan ane a pase, mwen te chwazi di ban m fè ti videyo sa. Mwen vle pran yon ti tan pou m kapab salye chak fanatik, chak moun ki toujou ap sipòte yon moun ke w renmen. Paske se yon bon bagay lè w renmen yon moun ou chwazi sipòte l pozitivman, ekonomikman e espirityèlman tou. Paske gen moun ki pa gen pou l bay moun nan men ki ede l priye, sitou nan peryòd lè l wè moun nan ap pase yon moman difisil kote ke y ap di vye pawòl sou li, gen moun ki pa renmen reyaji, so gen moun ki plis renmen priye e gen moun tou ki plis renmen ede fanatik la ekonomikman, nan yon sans si yon bagay l ap fè pwomosyon pou li, si moun nan gen yon pwodui, si moun nan gen yon bagay ke li ap sòti, epi li chwazi achte l jis pou l kapab push moun sa. So, mwen te chwazi gen ide sa, sa fè kèlke tan, men m pa t janm fè videyo a, paske dèfwa se pwoblèm tan, dèfwa se ide a gen dwa pase nan tèt mwen epi m ap yon ti tan m bliye, osinon m vin jwenn yon lòt bagay pou m fè, so m chwazi bay vag sou ide a. Bon, pandan, m di, pandan avan ane a fini, ban m fè videyo sa pou m kapab motive chak fanatik ki pral gade videyo sa. Videyo sa fèt espesyalman pou Blondedy Neudeuze avèk tout Flo Nation. Mwen felisite nou paske gen anpil nan nou, lè nou renmen yon moun, nou chwazi ede moun nan, jan m sot di a, pozitivman. So, mwen swete pandan ane a k ap vini an, Blondedy Neudeuze yo, Flo Nation mwen yo, kòman, pou mwen menm, kòman m ta renmen pou nou ta fè bagay yo. Premyeman, si w renmen Blondedy, si w renmen Flo, m panse ke meyè fason ke ou kapab ede l, ou kapab ede l avanse, se pataje tout sa ke l ap viv, l ap fè, like yo, kòmante, kite yon bagay, di yon pawòl pozitif. E si l gen yon bagay, yon pwodui, yon bagay ke li lanse sou mache a, ou gen posiblite fè l vann li. Pou mwen menm se nan sans sa. E si l gen yon mizik ki sòti, gade l, fè kòmantè pozitif de videyo a osinon de mizik la. So, m pa gen pwoblèm ansanm avèk nou si yon moun vini anba pòs atis la, li vin ap di vye pawòl pou chwazi klase l. Pwoblèm ke m genyen se ke se lè moun nan poste yon bagay ki pa gen rapò avèk okenn lòt moun, kèlkeswa slogan, kèlkeswa sa l ta di a, epi nou vini, nou vin site non moun anba pòs la. Li pa bon ditou. So, pandan ane a k ap rantre a, mwen swete ke nou chanje sa. E ou menm tou ki ap gade videyo a, ou menm gason, ou menm fanm ki renmen ap denigre, denigre atis yo, li pa fè sans. So, m ka konprann jan m sot di a, si nou renmen Flo, ou renmen Blondedy, epi yon moun vin ap pale lèd anba pòs li, m ap aksepte ke ou klase moun nan. Ok? E ou menm tou ki ap fè moun, k ap fè fanatik, pa fanatik non, ki ap fè atis yo, ki gen pwojè, paske gen anpil moun ki renmen fè sa, e nan yon sans, y ap, kòman w di sa, menase atis yo. M panse ke si w gen pwojè pou menase atis la, se pa sou vrè non w, sou vrè paj ou pou fè sa. Ok, byen ke li pa bon, li pa bon pou ap, kòman m te ka di sa, ap fè moun nan menas. Paske moun nan gen dwa fè yon bagay ki pa rive sou ou, men li rive sou yon lòt moun. Ok? E meyè fason w kapab ede moun ke w ap sipòte a, se pale de li. Se pa, lè w pale de yon lòt, se vi w bay lòt la. Moun ki pa t konnen lòt la, ou fè vin konnen l plis. Ok? M espere ke ane sa k ap vini an, nou chanje taktik la, mesye dam, ke nou sispann al di betiz anba pòs atis la, osinon lè l ap fè yon live, si l pa site non moun, nou vin site non moun anba l. Li pa bon. Paske ban m pran yon egzanp ki klè ansanm avè w. Ou vini anba pòs atis la, ou fè l menas. Ok. Lè w fin fè l menas, apre sa li rele w lajistis. Atis sa a ou sot fè men, ou sot pa egzanp, ou fè Blondedy menas, pa egzanp. Epi lè fini, pandan w fin fè l menas la, epi Blondedy chwazi rele w nan kot. Ou panse Flo li menm si si e pa bon kè, si se pa anpil konsèy, ou panse Flo pral ba w avoka oubyen pral li pral fè yon bagay pou ou? Non, lè sa se ou k ap viktim ha fanatik. Fanatik m ta renmen jounen jodi a nou panse bagay yo yon lòt fason, yon lòt jan. Paske medam yo se kòb y ap fè. Ok. Medam yo se kòb y ap fè. E si w chwazi sipòte yo, e pa nan sans sa. Lè w al joure yon lòt, lè w al menase yon lòt atis, se pa, e pa nan sans sa non w pwomote l. Lè w al ekri lòt la nan inbox li, ou wè l ap travay ansanm avèk li, ou pa renmen l, w al bare l la. Se pa sa k ap fè l pa rive. Paske depi se moman l, depi se lè l pou l briye, l ap briye. Kèlkeswa bare, kèlkeswa sa w ta vle pou ta bare l la, li p ap ka bare paske se moman l, se jou l ki rive. So, m espere ke nou chanje, nou chanje jan de taktik sa yo, mesye dam. Si nou renmen atis la, pataje tout ti sa ke li poste, pataje, pale de li de byen, ok, lè yon moun vini pou l detwi, pou pale lèd ansanm avèk li, mete moun nan sou bagay li. Epi tou, li ta bon lè moun nan fè live, lè moun nan pale, pou nou evite site non moun anba live li. Jis bay moun nan bon konsèy, jis felisite moun nan de sa l ap fè a, jis di moun nan ale pli lwen, jis kite yon bagay ki pou fè moun nan rive pi lwen, tan ke se sa ke w ap fè. Ok? M espere ke nou sispann pandan ane a, ane sa k ap rantre a, m espere ke nou pa fè l. Sa nou te konn fè 2019 lan, nou pa fè l 2020 an, ok? Pwomote atis ke w renmen an. Pataje tout sa ke l poste. Fè moun konnen l plis. Pale de li plis. Evite pale de yon moun ke w pa renmen. Ok? E si toutfwa moun sa w pa renmen an l ap fè yon bagay, m pa wè pou ki rezon w bezwen al gade sa l ap fè a. Paske w deja pa renmen l. Jis pwomote moun ke w renmen an. Jis, kòman m te ka di sa, pataje sa moun ou renmen an fè. Jis kòmante anba sa moun ou renmen an fè. Ok? M ka konprann ou ka toujou al gade sa lòt la fè, jis si l ap pale, si l ap pale moun pa w la mal, pou kapab mete moun nan sou brenzeng li. Men si moun nan pa site non pyès moun la, li pa pale avè w, li pa di anyen de pati pa w la, ou pa bezwen joure l. Ok? M espere ke ti videyo sa te sèvi nou. E ou menm ki ta renmen m pral pale de yon lòt sijè, m ap mande w tanpri al swiv mwen sou Instagram ki se Elizias Rolanda. W ap jwenn mwen sou Twitter, Elizias Rolanda. W ap jwenn mwen sou Queen Landa, sou pou moun ki gen Telegram yo, ou ka just klike e Queen Landa epi w ap jwenn mwen sou Telegram. Mwen swete ke videyo a te sèvi nou. Deja mwen swete nou yon bòn ane. Mwen swete nou yon bòn, bòn, bòn ane, ke ane sa pote siksè pou nou, ke ane sa pote pwosperite pou nou, ke ane sa, e sa ke nou pa t fè nan pandan ane 2019 la, Bondye ba nou fòs, Bondye ba nou kouraj afen ke pou nou kapab fè l nan ane sa ki ap vini an. C'était un plaisir, je vous aime. E ou menm ki ap gade videyo a ki poko abòne, m ap mande w tanpri sa w ap tann pou vin jwenn nou. M ap mande w tanpri pataje videyo a pou lòt fanatik yo kapab jwenn li e konsa ansanm ansanm nou va genyen yon Ayiti pi bèl e ki kapab chanje malgre yo di peyi nou pap janm chanje men mwen m swete e m kwè ke yon jou li va chanje. C'était un plaisir, je vous aime beaucoup. Bye, à la prochaine.